Bonjou, pèp ayisyen. Kòman nou ye? M vle fè yon ti pale jodi a sou Ayiti. M vle fè pèp ayisyen konnen yon seri de bagay sou Ayiti. Paske ou gen dwa ayisyen, ou pa konn sa k Ayiti. Premye pèp nwa ki libere apre Lèzetazini. Menm si m gen ti memwa gwo lide, ti vakabon sal, moun sal, k ap fè Ayiti pase mizè, nou stil gen endepandans nou, nou stil rele Ayiti. Sa se tanperaman moun k ap dirije peyi a, ki lage peyi a nan katchabonbe sa a. Men Ayiti toujou rele Ayiti. M ap renmen Ayiti, m ap toujou renmen l. Paske se la m fèt, se la m fè tout afè m. E m konn lè te Ayiti te Ayiti, Ayiti stil Ayiti. Ti tanperaman, rès gason, rès moun, ti visye, lapolis visye, boujwa santi visye, CPT se visye. Konprann, jounalis tradisyonèl se visye. Politisyen sal, moun ki pat janm anyen k ap jere Ayiti, gen dwa pa bay Ayiti valè, men Ayisyen ki konn Ayiti, ki konn sa k rele liberasyon, ki konn sa k rele libète, egalite, fratènite, ap stil toujou renmen Ayiti. Menm lè yon moun t ap viv nan paradi, depi yo depòte w se Ayiti ou prale. Ayiti pou w ale, ou pa gen kote pou w ale. Men, Ayiti toujou rete Ayiti. Ayiti toujou rete stil avèk libète l nan mounda l paske l granmoun. Pafwa moun nan gen dwa ap jere yon bagay, li pa konn sa l ap jere a. Gen moun ki pa konn sa k rele jerans. Paske lè moun nan t al lekòl, li t al chita tèt anba. Ayiti toujou rete Ayiti, paske Ayiti se yon tè li ye. Se yon peyi li ye. Konprann? Ti memwa gwo lide, ti sante, ti visye, ti vòlè, moun ki pa t anyen, rès moun ki pa t leve nan fanmi moun ki gen lajan. Y ap toujou fè Ayiti konsa. Yon lapolis privatize, lame privatize, boujwa santi privatize tout bagay sa yo, li pran tout leta a pou li. Anpi yo pa gen wont, yo pa gen san santiman. Se moun yo k manje fomi, fomi manje sèvèl yo nan tè. Men mwen menm, kòm etan Ayisyen konpetan, kòm etan Ayisyen lib, ki libere, yon moun gen dwa depòte m lakay ou, se lakay ou, e lakay mwen pou m ale, paske m endepandan anvan ou. Dezyèm peyi nwa ki endepandan, nou endepandan avan le Kanada. Nou endepandan avan le Brezil. Nou endepandan avan le Ghana. Tan dot peyi ankò nou endepandan yo, nou endepandan anvan yo. La Sendomeng, se 40 an apre li endepandan. Ki vle di pa gen moun k ap fè m rayi Ayiti. Paske ou menm ou gen dwa gen santiman pa w. Tout Ayisyen se Ayisyen, men tout Ayisyen pa gen menm santiman. Tout Ayisyen pa gen menm vèsyon. Paske gen Ayisyen an ki ne kokorat. Menm si l vin milyonè, l ap toujou kokorat. Men Ayisyen ki konpetan, ki gen sèvèl, ki t al lekòl, fas yo te bay sou pwofesè a, y ap toujou renmen Ayiti. Paske depi w pa t ne pou anyen, w ap vòlè pou posede. Men w p ap genyen avèk konesans ou. Paske w pa renmen peyi w, ou pa renmen yon pèp, ou pa renmen yon nasyon. Ayisyen pa vle wè verite. M konnen gen moun ki pa vle tande m. M pa nan vòlè, m pa militan, m pa anyen, men m se yon Ayisyen ki konpetan, m renmen peyi m. Chak jou m leve aletranje, m ap panse avèk lakay mwen. M toujou ap fè news, m toujou ap gade sa k ap pase lakay mwen. CPT ap goumen a lapolis, lapolis ap goumen a militan. Pa gen youn ki gen sèvo. Pa gen youn ki gen mantalite. Se yon bann rès moun. Lapolis di l pral met moun pa l, premye minis di l pral revoke Normil Rameau, lapolis deraye, ki vle di se yon kò vòlè, yon latriye vòlè, yon latriye ti visye, ti grangou, ti bagay, ti bat k ap dirije yon peyi. E nou pa t batay pou n ret tèt anba devan moun. Toutan blan an pa di yo sa pou yo fè, yo pa konn sa pou yo fè pou yon peyi. Anpi se moun sa yo k ap vin plase tèt yo kòm dirijan. Anpi gen yon seri de Ayisyen tèt pete k ap aplodi avèk avadra sa yo, jak sal sa yo, moun san tanperaman sa yo. Menm lè yo benyen, yo santi pete. Ki gen foli dirije peyi. Men yon peyi pa yon jwèt. Yon peyi pa yon ti komik, yon peyi pa yon televizyon. Avan w resi, bon, ou retire tèt ou nan libète, ou toujou esklav. Apre w ap di w se moun, w ap di w se prezidan, w ap di w se leta. Ki leta nou ye? N ap bat pou n fè yon Ayisyen rayi peyi a. Ayisyen ki konpetan, ki gen lespri, ki se moun. Paske vòlè pa janm wont. Kriminèl pa janm wont. Paske se yon bann odasye, yon bann ti sousou, ti visye, ti bagay, ti fatra. Moun manman yo te siye figi yo avèk kouchèt. Ki pran pòz ap jere Ayiti. Pou lajan yo ka fè tout bagay. Men, on lè n ap wont, Ayiti p ap peri. Nou pa ka leve tè a pou n bay li. Nou pa ka leve tè a pou n vann li. Menm jan n ap vann jistis malere malerèz. Bann salòp. Nou sal, nou lèd, nou santi pete. Moun ki vle tande m, ya tande m. Depi yon grenn moun tande m, mwen satisfè. Paske gen moun ki konprann. Gen Ayisyen ki konpetan. Nou n ap bat pou n fè moun rayi peyi a, rayi tout Ayisyen. E pa vre. Paske sa Bondye kreye w pou w ye a, se li w ap toujou ye. Ou p ap janm pi wo. Menm lè w ap vòlè tout sa k posede, tout sa peyi a posede, ou p ap janm anyen. Moun ap toujou kouri dèyè w. Paske nou tout ènmi a yon pèp. Kijan nou santi nou, ki kè nou genyen? N ap banboche nan lajan, n ap banbile nan lajan, epi yon pèp ap soufri. Bandi ap fè lapli e lebotan. Nou pa konn sa pou nou fè pou nou detwi bandi. Se lòt ti kote nou te endepandan anvan yo. Moun sa yo nou te ede, se yo k ap vin wè sa yo ka fè, anpi yo pa menm kapab. Se lajan y ap fè sou tèt nou. N ap fè lajan sou tèt Ayisyen, etranje ap fè lajan sou tèt Leta. Bann salòp. Bann residivis. Nou pa sou moun. Se nan bounda nou tande, nou pa tande nan tèt. Pase nou fimen twòp krak. Tout fil arenye k nan sèvèl nou tout ale. Se sèvèl tèt la k rete sèlman. Nou pa posede sèvo. Paske nou pa konn kijan pou n dirije yon peyi, nou pa konn kijan pou n dirije yon pèp, nou pa konn kijan pou n fè yon peyi bèl. Toutan gen divèsyon nan peyi a, li pi bon pou nou, nou fè plis kòb, nou plis mande. Paske nou pa t gen tanperaman milyonè, nou pa t leve nan ras moun ki posede, nou te leve tou grangou, bann leta jak sal. Nou pa renmen laverite. Ayiti pap peri. Apre Amerika, se Ayiti ki dezyèm peyi nwa ki endepandan. Bann enbesil, bann tèt kaka, bann ti memwa gwo lide, bann ti sante. Jere sa nou ka jere, paske Bondye pa t fè nou pou n jere pèp, Bondye pa t fè nou pou n chèf peyi. Yon bann polis nasyonal je kaka k ap voye kaka nan yon peyi, ti visye, ti vòlè, ti bagay, ti fatra, yo pa menm ka fè anyen pou tèt yo, anpi yo fin kreye yon bandi, y ap vann bandi zam, y ap vann bandi bal, e poutan kaka rat dèyè brat, yo pa yon pip tabak. Bann chyen sal, bann geng abiye. Nou pa wont? Ayiti ap toujou ret Ayiti. Se ti banben k ap dirije Ayiti ki met Ayiti nan eta sa a. Men nou stil gen libète. Yo pa ka pran libète nou ankò. Ti tanperaman, ti sousou, ti visye, rès gason, rès moun ap vann diyite peyi a, men nou stil endepandan. Nou stil rete Ayisyen, Ayiti toujou rete Ayiti. Istwa nou toujou la. Bann filozòf tèt anba, bann filozòf tèt kaka, bann dirijan de dwat e gòch. Nou pa sou moun. Sa k Leslie Voltaire, sa k polis nasyonal, sa k lame Dayiti, yon bann chèf ti sousou, yon bann chèf gang member, yon bann ti visye, yon bann sarazyen, yon bann rat, yon bann ravèt, yon bann kokorat, se yo k reprezante leta ayisyen. Gade sa y ap voye ba nou pou ba nou sekirite, nou pa wont? Bann moun sal, bann santi pete, bann lapolis tèt kaka. Nou pa sou moun. Moun k ap monte, Bondye ap mete pou jere peyi a, pou l kraze kò lapolis sa a, tout kò lame a, pou yo refòme l nòmalman. Retire fatra sa yo nan figi moun. Paske se yon bann gabit yo ye, se yon bann lavalas tèt kaka yo ye, bann ti visye, bann restan chèf. M toujou di nou, nou p ap janm chèf nan vi nou. Se divèsyon nou vin fè nan yon peyi. Se lajan manje n ap chache pou n manje kaka. Bann polis tèt pete. Bann polis djòl santi. Bann malfrendeng. Nou p ap janm chèf. Ayiti ap toujou ret Ayiti. Gon lè se nan televizyon n ap wè Ayiti. Paske bawon ap pran nou pou nou vin jere simityè a avè l. Pou nou bay blag avè l. Pou nou jwe domino avè l. Bann ti sousou, bann nèg sal, bann leta tèt kaka. Li lè pou n ba peyi a yon souf, li lè pou n bay peyi a yon chans, li lè kòm etan gason pou n gad gason parèy nou nan je. Bann bouzen gason, bann bouzen politik, bann bouzen pouvwa. Nou pa renmen Ayiti, nou renmen sa Ayiti posede. Anpil nèg ki antre nan lapolis, se manje l pa gen lakay li, l ap chache pou graten pou l manje ki fè l antre nan lapolis, men se yon bagay, e pa yon bagay li renmen. Bann ti vòlè kabrit, bann chyen sal, bann polis tèt kaka. M pa nan griyen dan avè nou. Ayisyen k nan griyen dan avè nou, se ayisyen k ap manje rès, rès anmbègè, koulèv 7 tèt la avè nou. Bann chawony, koulanggyèt manman nou, bann polis tèt kaka. Fout lage peyi mwen, kite peyi m mache. Se pa fout pou nou sèlman li ye. Bann enbesil, bann brebogyon. Nou pa respekte peyi nou, nou pa respekte libète nou, nou pa respekte istwa peyi nou. Nou se yon bann dlo kaka, ji kaka, ma kaka, restan kaka. Bann chyen sal. Moun ki vle tande, ya tande l. Viv Guy Philippe, viv komisè Muscadin. Gason vanyan, gason ki te leve avèk fanmi, gason lè l t al lekòl, li pa t chita tèt anba, li pa t chita devan dèyè. Li t ap tande sa pwofesè a t ap di a, menm lè l te grangou. Se sa k fè l vin gen diyite, li vin gen fyète pou l jere yon pèp, pou l pa kite teritwa pa l la pèdi. Bann salòp, bann kokorat. A bon antandè sali, koulangyèt manman nou. Koulèv 7 tèt, koulangyèt manman CPT, koulangyèt manman polis nasyonal, koulangyèt manman boujwa santi, bann chyen sal. Eta nou fè peyi a, nou fè l pi mal ke fouk kilòt ki nan mouda manman nou avèk madanm nou avèk pitit fi nou. Bann chyen sal. Bann dirijan tèt koko. N ap pran, n ap bay kou, nou pa ka santi kou n ap bay la, men lè n ap pran kou a, n ap konnen. N ap reveye, bann salòp sal. Viv pèp ayisyen, viv Ayiti, viv Jean-Jacques Dessalines, viv tout Ayisyen konsekan. Babay.